Dosye lanmò Black Dròl la mande pou nou prete atansyon pou li. So, antanke jèn parèy mwen, so sa fè m mal anpil. Men grenn bagay ki kache dèyè lanmò sa, vini m fè nou wè yon bagay ke nou pa t wè. Sa se yon freestyle li te fè sou Onko Kendji. M pral fè nou tande freestyle la epi touswit apre lanmò a, nouvèl lanmò an li tonbe, m pral fè nou tande ki videyo, m pral moutre nou ki videyo Onko Kendji fè, kisa l di nan videyo a. Ann tande freestyle la avan pou nou ka konprann istwa byen. Yo, tris nouvèl nan Amerika ann priye pou Uncle Kendji. Misye fon aksidan yèswa jis kounya lap soufri han. Daprè enfo yo dim senti misye bloke, m vle pou nou tout sipòtel piga n nyel paskel masisi. Uncle te pran lari nan blòk 9 è PM. Li ta pral nan studio on fason pou zong li ret bèl. Malchans pou li lal frape nan machin polis, yo dim kwis dwat misye kase nou deja wè bagay yo tris. Son masisi sou tiktok la ki edike. Li kouri pran lari e l poko fin konn kondi vre. Gon videyo m wè la, misye frape nan tèt, eskize m madam m tap di koz li te di l te chanje sèks. Gen moun ki pral di te kwè m pat byen ak Onko. Men lè se maladi gen bagay fòk ou bliye yo. M tap pale a Mendel li di m lap vin wè misye men m konn pou kounya l an Afrik ak Tony Mix ak sèl la l jwe, yeah. It's my nigga Mèt Black Dròl. So m pap pale nan videyo ankò, map fè nou tande reyaksyon an, epi nou menm na kite opinyon pa nou nan espas kòmantè a. Paske mwen m gentan gade video a m tande sa l di yo. E sa vrèman fè m mal pou m ap gade nan ki nivo moun entènèt rive vle mal pou moun tout bon vre lè nou wè y ap fè ti polemik yo guys. Ann tande. Mwen menm mwen di sa, lè yon moun swete mal pou mwen, lè yon moun fè m mal, mwen reyaji trè mal. E mwen fè moun mal. J'assume paske yo fè m mal, m fè moun byen, m fè moun mal, m kiltive tou lè 2 e m asime ke m gen kosmos yo nan mwen. Mwen chouchoute mal, mwen chouchoute byen. M fè moun byen ki fè m byen. E m ap kontinye fè byen. Men pa contre, lè yon moun fè m mal, mwen fè w mal tou, mwen swete mal pou ou, e l ap rive w kanmenm. Paske mwen konn kòman pou m dirije byen anvè yon moun, m konn kòman pou m dirije mal anvè yon moun. Tout sa k swete pou m mouri, mwen swete pou m mouri tou. Tout sa k swete pou m fè aksidan, m swete pou fè aksidan tou. Tout sa k swete pou malè rive m, m swete pou malè rive w tou. M pa care de whatever moun ki te gen pwoblèm ansanm avèk mwen oubyen ki atake m ki mouri. Mwen gen yon santiman nan mwen, si ou fè m mal, ou retire tout bon enèji m pou ou, whatever sa m wè k rive w la, m pa care. E si se pou mwen k pou leve w, m p ap leve w. Se mwen k pou ba w vi, m p ap ba w vi. Se de la menm fason, si ke ou fè m byen oubyen m fè w byen ou reponn mwen byen, whatever sa k gen pou m sove w, m ap sove w. Whatever sa k gen ki pou ede w, m ap ede w. Mwen aksepte tou lè 2 nan mwen. Si gen moun ki rejte pa yo a, mwen konseye nou itilize tou lè 2. Paske ou pa ka nan yon mond kote ou vle fè byen, pandansetan gen moun ki fè w mal. Yo toujou fè nou rejte mal nan nou, men mal la fè pati de nou. Si ou pa aksepte le bien et le mal nan ou, ou pa ekilibre. Il faut trouver l'équilibre paske n ap viv sou latè e nou gen cosmos du bien et du mal nan nou. Il faut les assumer. Je te jure que nenpòt moun ki vle fè m mal, m ap fè w mal tou e m ap swete mal pou ou. E, kankou jan m di nou, nou toujou konn kijan nou kapab aji ansanm avèk moun, nou pa konn kijan ke moun kapab reyaji ansanm avèk nou. Donk, tout moun ki te gen pwoblèm ansanm avèk mwen, oubyen ki te depase lè bòn, e ke whatever sa k rive w la, nenpòt moun ki te vle di ke se mwen menm ki fè l, se mwen menm ki te swete l, j'assume, paske mwen pran kontwòl l'équilibre qui est en moi, mwen byen ekilibre, e mwen chouchoute le bien et le mal en moi, et je vis avec. E se sa ki fè m ap briye. Paske tout ce que je touche, ça brille. Quand on a trop d'assurance en soi, ça dérange les autres. Et je m'en fiche complètement.